Audio Jungle. Audio Jungle. Baw! Bonjou ou bonswa. Depan de lè nou pral tande m ou nou pral gade m. Nou konnen l deja, non mwen se Frisner Jean Felix. Epi non zanmi an, non atis la se FJ Pren Toutan. Bondye beni nou nan lè sa. E monchè mesaj ke nou pote pou ou jodi a se yon mesaj anpil moun gentan tande l. Men sa pa fè nou kyè paske nou konnen mwen la pou m vin eklèsi nou nan dout la ke nou ye a. Ke Bondye beni nou tande avèk wè CD. Ebyen nou pral tande menm si nou pap wè aksyon an men nou pral tande l. Tann mwen la. Bondye beni nou. Jis nou vini la se pou yon videyo e ki gentan fèt deja. E nou menm nou retounen pou nou fè yon eklèsiman sitou sou yon pawòl k ap pale deyò a. Alò, pawòl la pale, men l pa tèlman grav, men pou mwen, m vle eklèsi nou pi byen. Paske gen anpil nan nou ki konnen kiyès ki Frisnèl la. E nou gen moun ki pa konnen non an, ki pa konnen vizay la, men ki konnen non an. E ki tande non an tou. Nou konnen m se youn ki te konn fè radyo taksi isi a, ki pote anpil moun. Lè nou te konn al dèyè moun èpòt, voye nan sid, pran nan estasyon santral, al met lakay yo, pran lakay al met estasyon santral, sa vle di nou fè anpil bagay andedan komin sitou Kilikou la. E jis gen yon pawòl k ap sikile de yon bagay ke mwen menm mwen fè, mwen ka di wi mwen fè l. Men kounye a la nou bezwen konnen dabò kòman m te fè l, pouki m te fè l. Alò se sa ki pwoblèm nan. Se sa ki kesyon an. Pouki m te fè l, Kòman m te fè l? Pouki m te fè l? Kòman m te fè l? E te gen dwa tou sa k koz mwen te fè l. Men si m di nou pouki m te fè l, e koz la, li tou gen koz la ladan l. Koz ki te fè m fè l la. E jis, e pou m mete nou klè, se te yon demwazèl e mwen te rankontre e pandan ke mwen te nan bis. B12, paske se bis nou menm isi a nou kondwi se B12, lè m Kilikou la m kondwi avèk B08. Dèfwa lè mwen Renka se B03 epi B20, lè mwen Renka dèyè Coca-Cola. Kisa k pase? Pandan ke m fin moute pon San Ignacio, pou moun ki konn San Ignacio, moun ki se moun Kilikou la, m ap vin Kilikou la. Pandan ke m rive Dabò, m fin janbe pon an, mwen jwenn yon palada kote ki gen yon pil moun ladan l. Men lamajorite pou byen di w se te Ayisyen. Men koz mwen te gentan gen yon pil blan nan premye palad avan menm mwen te jwenn moun nan yo, mwen te gentan ouvè pòt devan an, kounye a la mwen oblije kounye a la ouvè pòt devan an paske mwen wè lamajorite moun yo se Ayisyen yo ye. E bon, kisa m vle di pa la? Mwen ouvè pòt devan an, de menm pou yo pa di ke moun ki te moute deja, pou yo pa di ke se rasis mwen ye. M ouvè pòt devan sèlman. Vwala ke Ayisyèn nan tonbe di betiz. Bon, kòm mwen devan yon kamera plizyè moun ap wè m, ap tande m, m pa bezwen di sa demwazèl la te repete. Sèlman m ka di, premye mo l te di, li di konsa, fòk se yon Ayisyen pou l ta ye menm. Li di fòk se yon Ayisyen pou l ta ye. Koz la paske m pa ouvè pòt dèyè bay Ayisyen yo moute. E tandiske m pa konn si yon Ayisyen konn fè sa deja. Kòman w pral konprann pou m rive nan yon premye palad mwen jwenn blan, m ouvè pòt devan, lè m rive nan yon dezyèm palad mwen jwenn Ayisyen, m ouvè pòt dèyè. Kòman sa pral ye? Yo gen dwa menm trete m kòm rasis. Ou konprann? Sa vle di mwen wè l, li pa biza pou sa. M pa do fè l konsa. Kounye a m oblije mwen fè l legal, jan m fè l pou tout, m ouvè pòt devan pou moun moute, pòt dèyè pou moun desann. Ayisyèn nan twouve mwen mal fè l, m pa t do ouvè pòt devan pou moun yo moute, m te sipoze ouvè pòt dèyè pou yo kapab moute antanke Ayisyèn. Lè manmzèl bouke di betiz nan bis la, kounye a lè m wè mayik, m bouke tande vye bo betiz manmzèl ap di yo, kounye a m rive nan, e anvan m rive nan yon pal, nan m di yon twazyèm pala la, kounye a la, mwen oblije kounye a la kanpe machin nan, mwen mande e tout moun ki te nan machin nan silvouplè pou yo ban m yon favè, pou mwen mete yon moun atè. Rezon an moun nan, bon, li di yo ban m pwoblèm anpil. Se vre yo konn di nan ansyen granmoun yo di, pawòl pa kase zo. Ou konprann? Men mwen menm, pawòl la pa t kase zo m. Men m te santi m te nwi anpil, kote ke mwen sou yon volan m ap kondwi, se mwen ki m te ka di, ki resevwa enstriksyon pou m pran moun, pou m mete moun atè. Monchè, demwazèl la te fè m santi ke mwen menm, se Ayisyen m ye, e mwen se yon rasis, e mwen se yon devègondè, e li di m se yon move plan. E Ayisyen nan di anpil bagay, e l menm rive di tou, e pa Ayiti m ye, se nan peyi etranje m ye, yo peye m lajan m, e pou yo peye m lajan pou m pote yo, pou m pote moun, m pa bezwen konnen ki moun, moun nan te peye, pa t peye, m sipoze pote tout moun, e nan pòt dèyè, bon, kesyon konsa. Sa vle di bagay la tèlman vin ban m pwoblèm, paske se mwen ki te resevwa enfòmasyon kòman pou m fè travay la, pou mwen, manmzèl antre nan pèsonalite m, manmzèl di m bagay ke mwen menm ki pa nan mwen, nan may pa m, m pa ta dwe tande nan moman an, e k ap kondwi m sipoze gen lespri m anpè pou m pote yon moun, e m pa bezwen di nou ankò, yon bis ki gen 14 mèt de longè, ki pa ose piti, ki pa ose kout. Sa vle di ki pote pli ke 250 moun. Sa vle di, e mwen, pou m te ka delibere lespri m, m te oblije di demwazèl, m te oblije di tout Chilyen yo eskize m, alò mwen gen yon moun fò m mete l atè. Epi yo te mande m pou m te di yo kisa moun nan di a. Mwen te di m p ap ka di sa yo di a paske l te di l an lang pa m. E m te di demwazèl la m pa vle di sa l di a an lang pa l la ki se lang pa m nan osi, de preferans li desann. Moun pa bezwen konn afè l, afè m tou. Paske nou tande menm lang, nou pale menm lang. Epi, jis, demwazèl la te oblije desann, paske m pa t ap ka sipòte tout sa l ap di yo. Paske l te chita nan yon chèz ki dèyè do m nan. Paske se mwen ki tande kreyòl la, ki tande tout sa l di yo, e se li te pre m tou. Gen moun ki pa t anndan bis la, kòm Ayisyen parèy, ki pa tande, paske distans lan, li te enpe gran. Paske bis la long. Fò m di nou bis la long. E l gen anpil Ayisyen. E nan liy mwen kondwi an, e lè m pale de B12, moun ki Chili konn sa k rele B12, li pote plis Ayisyen dèfwa ke blan. Men dèfwa plis Ayisyen sa l pote a, si gen youn ki peye, lòt yo pa peye. Si gen de k peye, lòt yo pa peye. Si e pou chans ou ka jwenn nan 5, nan 50 Ayisyen, ou jwenn 2 ou 3 peye. Men la majorite pa peye. Men mwen, mwen pa gen pwoblèm pou yo pa peye, paske depi m ouvè tout pòt, yo, kamera a wè, se yo ki chwazi moute dèyè. E pa mwen ki di yo moute dèyè. Paske kamera a ki fikse sou mwen an, ki fikse nan pòt antre a, li wè tout sa k ap pase. Si yon moun pa janm pase devan, li wè. Si yon moun pa janm pase devan tou, li konnen. Konpayi a konnen. Men mwen menm, m te jis fè l pou m te fè l legal, jan m fè l pou tout moun. M pa t vle pou mwen pou m te kaltiga pa kamera a, ni pou m te kaltiga pa empresa a, ou pou m te kaltiga tou pa yon sipèvizè ki te gen dwa anndan machin nan. M te oblije ap travay legal. Paske dèfwa lè sipèvizè a anndan machin nan, ou pa konnen. Gen dwa gen yon sipèvizè ki abiye, kòm m te ka di, an koulè nòmal, menm jan m te ka di, kòman w konn di sa, li abiye kòmsi m te ka di san inifòm. M pa konnen. Men, yon fwa m fè travay mwen legal, kit li te san inifòm, li pa t san inifòm, kit te gen sipèvizè, pa t gen sipèvizè, m pa bezwen konnen, paske m ap fè travay la legal byen. Men demwazèl la te estomake, paske m te ouvè pòt devan an, m pa t ouvè pòt dèyè a pou li, manmzèl di m betiz. Men m tande betiz sa rive anbasad ayisyen an. Yon moun te rele mwen, li di mwen menm pawòl la, l tande pawòl la rive anbasad Dayiti osi. E mwen menm, jiske la, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou m tande pawòl la te tande anbasad Dayiti, pawòl la te rive Ayiti, pawòl la te rive Brezil, pawòl la te rive kèlkelanswa peyi, Ajantin, Etazini. M pa gen pwoblèm. Jiske, sèlman m bezwen konnen mwen menm mwen se Frisnel Jean Félix. Sa sèlman. Ke yon Frisnel Jean Félix, anpil moun kapab konnen sou planèt la la, e sitou de la República Dominicana, hacia Chili, de Sendomeng an m di l la, ata Chili la, pa gen okenn moun ki ka di anyen de mwen menm. E demwazèl la, sa l di yo, e pa paske yo, m te ka di, yo te ka kraze zo m, yo te kapab rann ke m pa kondwi byen. Men mwen menm pou m te ka santi m nan poul mwen, m te ka santi m nan mwen menm, m te oblije mete l atè. Alò, e se sa k pwoblèm nan. Se mete l atè a. Mwen menm, lè moman pou m te mete l atè a rive, e m mèt di w, ti pale m t ap fè avè l la pa t menm rive 5 minit, pou sèlman m te di l fò l ta oblije desann. M te gentan gen 4, 5 bis ki gentan vini, ki kanpe alantou mwen, sa k kanpe dèyè, devan, y ap mande m èske m gen pwoblèm, paske yo wè m bis mwen, m kanpe bis lan. M di bon, m oblije kanpe pou m ka met yon moun atè ki bay pwoblèm anndan bis la, sitou a mwen menm. Kounye a yo di mwen, men, de fè sa w ap fè a poutèt pou m ka deplase, rezon an, yo pa t vle kite m, yo pa t kwè nan mwen pou m te kanpe ak bis lan, paske yo panse gen yon kèk pwoblèm mwen te ka kèk kliyan, pou si se kòm ta gen pwoblèm pou yo te ka ede m ale chofè parèy mwen yo. Kounye a se jis m te di yo m pa gen pwoblèm. E lè m fin met demwazèl la, pandan m met demwazèl la, m di demwazèl, m pa gen pwoblèm pou m te pote w, men m santi m pa nan nòmal pou m pote w pou tout sa w di yo. Men bis devan m, men bis dèyè m, men bis sou kote, ou mèt moute nan kenenpòt bis. Ou mèt moute nan kenenpòt bis, sèlman mwen menm mwen pa chwazi pou m pote w ankò. Epi m mete l vrèman vre, l desann, m fè l moute nan yon lòt bis. Mwen ankò kanpe bis lan, E mwen pale avèk chofè a, m di, ou mèt al pote demwazèl la, mwen menm sèlman m p ap pote l. Sa vle di demwazèl la toujou deplase nan menm minit avè m, nan menm lè avè m, nan pozisyon ke m te ye avè l la nan bis lan. Paske m moute yon lòt bis, okontrè lòt bis la deplase anvan m, epi aprè m deplase bis pa m nan dèyè lòt bis la. Si nou mwen te double l pi devan, m pa konnen, men li, nou, li m pa t kite l nan lari, ni m pa t kite l nan wout lan. Se ke l te moute yon lòt bis. Mwen te fè l moute yon lòt bis. Se ke mwen menm mwen pa t vle pote l. Alò, m tande pawòl la ap pale, mwen m pa gen pwoblèm ke pawòl la ap pale. Paske mwen menm mwen toujou di sa, mwen se Frisnel Jean Felix, e m ap travay nan kominote ayisyen an, e m pote ayisyen, m pote blan, m pote kèlkeswa nasyon, paske lè w ap kondwi yon bis leta, ou pa gen yon moun fiks, ou pa gen zanmi pa w, ou pa gen lènmi. Tout moun se moun ou, tout moun se kliyan li. E m pa gen yon kòb yo peye m nan men m. Paske kòb la pa peye nan men, tout moun ki ap viv Chili gentan konnen kòman kòb la peye, se sèlman ou pase bip lan. E dèfwa, bis la konn gen 250 moun ladan l. Pa menm gen yon 10 moun ki peye. Paske depi m annik rive nan pala la, m ouvè tout pòt. Se ke moun yo pa chwazi moute devan, yo tout moute dèyè. Men nan lè a, nan jou a, m pa t chwazi ouvè pòt dèyè a yo sèlman. M ouvè pòt devan an. Rezon an, yo vin enstale yon makina nan, m te ka di yon makina, menm y ap peye a. Kote y ap peye a, yo fè chanjman ladan yo. Yo enstale lòt nouvo ki se nèf, epi ki tou vin avèk kamera. Men kliyan pa konn sa, se nou menm ki konn sa. M pa t chwazi m te ap ouvè pòt dèyè sèlman, ouvè pòt dèyè sèlman, epi pou pòt devan an menm, pa janm ouvè pou yo wè pa gen moun ki pase nan pòt devan. Vrèman lè pandemi an ou lè kowonaviris la, yon moun te mèt ouvè pòt dèyè sèlman pa gen pwoblèm. Yo te bay aksè moute nan pòt dèyè. Men depi viris la kòmanse diminye, yo leve karantèn nan, sitou nan Kilikula, m di nan Chili prèske karantèn nan leve nèt. Yo te di fòk tout kounye a la, nou menm ki se chofè yo enfòme nou, fò moun yo moute devan kounye a. Moute a se devan, desann nan se nan mitan avèk dèyè nèt. Paske bis la gen 3 pòt. Men demwazèl la te chwazi pou l te vekse m nan yon kondisyon ki te deplorab. M te, solisyon se te sèlman pou m te ka an pè avè lespri m, se te fè l desann. Men m pa wè ankenn mal de sa. E lè m te fè l desann nan, jan m di nou an, m pa kite l atè a, li moute nan yon lòt bis. E se pa peye l t ap peye lòt bis la tou. Paske l pa t peye. E l pa peye tou. Sa vle di, e lè m vin ap enfòme demwazèl la, l abitye fè sa. Moute nan pòt mitan, si yo pa ouvè pòt mitan avèk pòt dèyè ba li, e kòmsi di, li toujou ap joure. Li toujou ap bougonnen. Sa vle di, mezanmi, nou se Ayisyen. An nou respekte tèt nou pou moun ka respekte nou. Nou vin nan peyi etranje, nou vle fò n te jwenn tout bagay gratis, e kote ke nou menm, sa ke yo touche, ki se taks la, se yon taks yo touche sou tout moun menm jan. Si nou menm kot lakay nou, nou te peye taks jan taks dwe peye, nou te ka pa t gen pwoblèm ke n genyen la a. Se kreyòl m ap pale, blan pa tande sa m ap di an. Men se avèk Ayisyen m ap pale. Si nou te konn peye taks ann Ayiti, talvez nou ta gen wout, nou t ap gen tout sa n dwe genyen, limyè, nou t ap gen bis lan tou k ap peye avèk tarjeta, nou pa t ap bezwen peye lajan nan men. Men se koz enkredilite nou, se koz malveyan nou ki ka koz an menm tan nou kite peyi an, e li koz tou n ap soufri nan lòt peyi moun, e dèfwa nou bay peyi a chay pote, nou bay peyi a tò pote. Men dèfwa peyi a pa gen tò. Dèfwa se nou ki an tò. Se nou ki pa fòme pou n viv ni lakay nou, ni nan peyi moun. Konprann? Paske gen anpil nan nou tou, dèfwa nou di n ap soufri grangou, lamizè. Dèfwa se nou menm ki koz n ap soufri lamizè. Paske nou te kanpe sèlman sou etidye nan lekòl. Men nou pa t janm al aprann yon bout metye. Nou pa t janm aprann yon djòb. Nou sèlman te panse sèlman, se sèlman etidye, andedan etid lan, nou t ap chache pale anglè. Se vre anglè bon, men si m ap prepare m, dabò m sipoze prepare m pou peyi m. M pa ka prepare m pou peyi etranje, paske lè w ap etidye, e menm anndan etid la w ap chache pale anglè, enben pou al viv Etazini, nan peyi blan, pou al ret tab blan. Alò eskize m, lè w ap chache pale espanyòl, pou al viv nan peyi espanyòl, pou al ret ak espanyòl. Ou konprann? Men lè w ap etidye, epi w ap chache pale kreyòl la byen, pou ka viv la kreyòl la. Paske do Chili, pale espanyòl pou yo viv lakay yo. Ameriken pale anglè pou l ka viv lakay li. Fransè pale fransè pou l ka viv lakay li. Ou la? Men nou menm, nou ap chache pale lòt lang pou nou ka al viv kay vwazen an, kay moun yo. Pou nou ka al viv, ret viv a moun. Men, m pa wè pou ki rezon kounye a n ap bay se moun sa a tò. Ke se nou menm ki an tò ankò, dèfwa. Si m pa fòme, m pa ka bay lòt moun tò, si se lòt moun nan pa fòme, tandiske pa fòme a se mwen menm li ye, e nan mwen li ye. Alò jis, m panse m pral kite nou la. E m mande anpil moun k ap tande videyo sa, k ap gade m tou, e m panse ki konnèt mwen tou, ka konprann sa m ap di a. M pa gen anpil tan nan domèn nan. Men si m vle, m ka fè anpil tan nan domèn nan. Paske tout fwa ke m respekte prensip yo, m ap fè anpil tan nan domèn nan. Men se pa pou otan tou, m gen dwa kite l si m vle. M al nan yon lòt bagay, m al fè yon lòt bagay. Paske ou pa sipoze, lè w se jèn, rete nan yon sèl bagay, ou aprann yon sèl bagay. Non, ou sipoze aprann plizyè bagay, lè w pa ka viv nan youn, ou viv de lòt. Men demwazèl la pa t konnen, pa egzanp, li pa t konnen si se mwen ki fòme, ki konn kijan pou m fè yon moun moute, kijan pou m fè yon moun desann. Ki lè m dwe pran yon moun devan, ki lè m dwe pran l dèyè, kòman m dwa jere imen an. Paske nou menm, nou fè ata premye auxilio, premye oksilyè nou fè l. Premye swen an yo ban nou l, kijan pou n trete yon moun si toutfwa l ta menm dekonpoze nan bis lan. Alò demwazèl la pa konnen m. Pou li mwen se yon chofè. Tankou moun yo konn di, m se yon chofè. M ka kondwi bwat, kamyon, m pote sa m pot, m ap pote. Men l pa konnen nou menm ki kondwi pou n pote moun, nou pa yon chofè. Nou se yon konduktòl pwofesyonal. Nou se yon konduktòl, kouman w di a, konduktòl pwofesyonal. Nou se yon kondiktè pwofesyonèl. An vrè kreyòl ou fransè m pa konnen. Nou se yon kondiktè pwofesyonèl pou nou kapab pote moun yo, nou konn jan pou nou pote yo. Kòman pou nou pote yo, se pa sèlman bay gaz pouse bis la, fè bis la mache, pa pwoblèm nan pa la li. Se konnen ki fè. Alò m pa di m konnen, paske gen moun ki konnen. E gen moun ki konnen vre. Mwen menm si mwen menm mwen gen ti kras e kapasite a pou m nan domèn nan, alò m pa kwè se yon moun ki pral vini pou devalorize m dèyè volan. Kote ke m gentan fè yon sakrifis pou m etidye, pou m aprann, pou m ka vin bay yon sèvis avèk yon peyi ki se yon peyi etranje ankò, pa menm peyi m. Se ke m fòme pou sa. Si m pa t fòme, m pa t ap ka la. Men ou menm si w pa fòme, ou pa ka vini pou vini devalorize m. Ou pa ka, si m di w m p ap ka asepte w, m pote w, pou w ap mache fè yon chanson, mache di moun, lòt moun ap di lòt, bon, patati patata, sa yo pa ladan l. Sa yo pa ladan l. Se respè. E dèfwa, anpil Ayisyen moute bis la, yo pa menm di bonjou lè y ap moute. Ki dire lè y ap desann pou yo ta di mèsi. Paske li pa fezab. Si blan an ki nan peyi l, Li peye taks, menm si li pa peye pou bis la, li moute. Li di mèsi, permiso, blan an gon bagay li parèt li fè w. Por favor, ou konprann blan, m ka konprann ayisyen an tou pi plis. Menm si ayisyen pa t menm fè l a pla men, li fè l a yon men, ou te fè l a yon dwèt, m konprann ayisyen plis tou, paske nasyon m li. Men ke l fè yon bagay, ke l fè yon demonstrasyon. Ou l di mèsi, menm si l pa t di mèsi, m pa gen pou mwen non, m ap pote l toujou. Paske se li k pa edike, se li k pa fòme. M ap toujou pote l. Men se jan l fè l la. Apre l fin moute san l pa menm peye epi pou l ap joure m met sou li. Kòman w pral konprann nou? Hein, frè e sè, zanmi, kamarad. E m pa yon moun yonn konprann nan tou, m se yon moun legliz osi. M pa kwè kot sa m pa ta ka konprann la, kot sa m pa ta ka fè la. E menm si m pa t moun legliz, m te ka fè l. Li dire m se moun legliz, pou m pa ta konprann frè ak sè m yo. Alò, si n renmen videyo a, si n renmen pawòl yo m ap bay la, m byen di n wi, m pa, bon di sa a, m pa jeneralize ka a, men m di anpil Ayisyen fè l. Se pa tout Ayisyen ki joure a non, men anpil Ayisyen moute pa sa l ye. Anpil Ayisyen tou, yo gon mès, m te di sa deja nan yon videyo, yo gon sans, yo kanpe nan tye palad la, m te di sa deja. Osinon tou, e yo bay do yo avèk palad la, epi se moman ke w pral fè pòt, ou ouvè pòt dèyè a pou moun desann, e moman ou wè moun nan, voup, li vire do l, epi l fole l moute bis la, dèfwa ou konn ap fè pòt la, ou fèmen moun nan. Èske se mwen ki pral koz? Se ou k koz. Paske ou pa t sou moute, ou te sou tele, nan telefòn nan ou te ye. Dèfwa yo kenbe telefòn nan konsa. Ou konprann? Kou yo wè w ouvè pòt mitan yo, voup, yo moute. Dèfwa kòmsi moun nan li wè se yon Ayisyen ki sou volan, l ap kache vizay li. L ap kache vizay li. Kou l wè se yon Ayisyen, li kache vizay li. Kou w ouvè pòt mitan, li voup, li vole, li moute. E si m pa t konnen w t ap moute? M al fè pòt sa. Pòt la ap frape w. E dèfwa tou Ayisyen an, li fè yon bagay, li fè l lonje kò l jis byen lwen, li kenbe tayèt la nan yon pwent konsa. Li kenbe tayèt la nan yon pwent, li lonje ponyèt li 7 de distans. Lonje ponyèt la ak tarjeta, kenbe l yon ti pwent pou l moutre ke l gen tarjeta. Epi vwala ke lè l moute, titititititit, li pa gen kòb ladan. Epi tout blan ap gade l. Lè l kanpe nan mitan foul blan, l ap fè demonstrasyon an konsa. Lonje l, li tire ponyèt. Epi lè l moute, blan ap gade l, li pa gen yon goud. Epi kote li pral pase, sou tèt yon fè li pral pase pou l moute. Vwala ki jan li pral pase sou tèt fè ankò. Men pwoblèm ki pi grav la wi. Pantalon l, se yon gason, pantalon li anba mis dèyè l. E men li pa ka leve pye l pou l moute sou tèt fè a. E lè a pou l ap ranje pantalon, dèfwa lè l manke tonbe, pou l kapab met pantalon nan senti l pou l pase sou tèt fè a. Tout twòp vagabonday, mezanmi. Ann di sa, twòp vagabonday. Bagay yo pa rive jiskela. Ayisyen an rive yon lè fò l ta konfòme l. Fò yo ta konfòme yo, fò yo ta mete tèt yo sou zèpòl yo, chanje fizi yo zepòl. Pou yo kòmanse viv kwè moun ak moun. Pou yo gen respè youn pou lòt. Si lakay mwen gen ti pwoblèm, ebyen kounye a m al kay vwazen an, m al kay zanmi an, m konfòme m pou m viv. Se sa l ye wi. M konfòme m pou m viv. Kèlkeswa kote m rive m ap viv. M pa bezwen ap chanje peyi an peyi, ap mouri nan lanmè, ap mouri anba machin, ap mouri anba bal, ap mouri sou fil fè, ap mouri nan janbe dlo, pral Meksik, pral tout patou. Ap mal mouri, etandise gon kote ou rive ou te ka viv byen viv wi. La Sendomeng ki bò kote w la la ou te ka viv, ou fè kòb wap woule gwo machin wap achte kay sou kay wi. Men si w pa gen edikasyon ou di ou se nasyon ki pi edike ki bò. Ou pi gen pèrèz lè w lakay moun dèfwa ou fèmen zèl ou pou yo pa konn afè w, konprann men pa pèrèz ou e pa plis edike, edikasyon vre. Edikasyon familyal la, m pa kwè l non. Li kapab yon, li ka yon 40 pousan, 50 pousan men pa plis ke m te ka di 90, 95 pousan wi. Ou konprann? Se vre lòt peyi pa gen anpil, pa gen, tout ap pi mal toujou. Men nou menm antanke pèp nwa, li lè pou nou korije, pou nou konprann youn ak lòt. Alò, si nou te renmen videyo a jan m di l lan, Pataje l, kite yon kòmantè, epi like li. Silvouplè, Bondye beni nou. E fè videyo a mache. Lè demwazèl la va gade vizaj mwen, m pa konn non l, paske wè m te wè l yon premye fwa. Konsa zòt gen dwa yon dènye fwa, m pa konnen. Men pa pou dènye fwa, men m toujou nan liy nan. Li va pran leson, li va korije. Men m pa bezwen, m pa konn non l, menm si m te konn non l tou, m pa t ap janm nonmen non l. E menm si m te gen imaj vizay li, m pa t ap mete l sou, m pa t ap pwojte imaj li. Men m konn vizay la. M konn vizaj li. M pa t ap pwojte l sou rezo sosyo. Tou senpleman mwen di sa k fè m mal la, mwen di sa ke li menm l ap mache di an, lòt moun ap di, lòt moun ap di pa yo pa konnen podyab, yo ka panse se vre. Men se Frisnel mwen ye, tout moun konnen l men mwen. Si m te gen defo, oswa si m te anvi gen defo, m te pratike defo, m panse nan epòk moun t ap antre pa pil isit, m t ap nan fè lèt, m t ap nan fè lèt, epi m t ap nan pran kòb anplis nan men moun lè yo sot èpòt, paske m te konn pot anpil moun, anpil moun, e anpil moun rekonèt mwen tou. Bondye beni nou, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi! Se te zanmi w konpatriyòt ou jan m di l la, frè w, Frisnel Jean Felix. Pase yon bòn nwi e yon bòn joune. Sa pral depan lè ou t ap tande videyo a ou lè w t ap gade l la. Mèsi! Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki.